Yo! Fanm fò depanse lajan nan tout sans wi. Tout jan w ap depanse lajan. Ou blòdè bagay, w ap viv pou kont ou nan ti chanm ou byen nòmal. Kou gon ti fanm, li vin nan chanm nan, fò l te gentan fin chanje bagay. M chanje dra sou kabann mwen chak 6 an. Si l sal, 5 an. Li menm li vini o, fò l chanje l chak 2 semèn. Gen ti grenn zòrye a la, m pa bezwen l e pou fòmalite. Tchoubatman, ou pa nan kouche sou zòrye. E pou kouche sou do flat tankou prizonye. Oubyen w foure l anba yon senti si w ap chache yon ang pou w jwenn pwen G. Men li, li gen 15 an. Lè m t achte l nan pèpè a, l te krèm. Kounye a m wè l vin jòn. Sa se yon siy ke l grandi, li fè pwogrè, li pran yon lòt etap nan lavi l. M fyè de li. Kounye a la, tifi a vin la, li pran l pou l jete l. O, l pa vle m kouche sou bagay sa ankò. Li jalou de ou. Li te gen yon sak zòrye sou li. Depi lè m achte l la, m tou achte sak zòrye a tou. Machann nan di m e konsa blan voye l, li p ap vann li depaman. Tifi a vini, li retire zòrye a, li met malere a toutouni. Li kraze 15 an de relasyon. M tande pou l al fè lesiv. Kiyès li mande kòb pou savon? Mwen menm. Kounye a m wè l achte zòrye pil koulè, zòrye avèk ti kè. Sou kont kiyès l ap fè retrè? Kont mwen. E blòdè nou ye. M gen ti grenn boksè m depi 17 an nou nan konba. Manman m achte l size extra large nan fouk pou m ka konfòtab. Manman m gen vizyon l wè lwen. Anpil ane pase, boksè a pran kou l vin gen tou. Lè sa rive, m di, oh, wè lavi, li met yon sistèm èkondisyone ladan l paske fò l respire, fò l ayere. Plis ane vin ap pase, boksè a vin gen yon gwo tou ladan l. Pa dèyè. M di, eh! Sa s on siy. Blòdè pa ka nan bagay sa. E kòmsi w gen yon pòt ki gen yon rido epi rido a kòmanse chire. Sa vle di, m di, eh! M reflechi, m di, kèt! M gen la preziye m vre! M vire boksè a devan dèyè. Nou panse m ta pral di m achte yon lòt, m chanje l, wa yan. Li te nan avantaj mwen tou paske m nan lari, m ap mache gen lougawou. Lougawou pa ka wè m paske boksè m devan dèyè. Kounye a vin gen ti fanm sa la, tifi a ale pran boksè a pou l jete. Li di o l pa vle desann bagay sa yo sou mwen ankò. Li veye pandan gon likidasyon fèt papa, l achte 2 pè. Nego chosèt la, travay se li, lekòl se li, soti m se li, baskètbòl se li, foutbòl se li, laponyèt mwen se li. Chosèt la di tankou soulye bòs mason ki pran nan siman. Chosèt sa a se yon alam li ye. Antanke gason, pye w sipoze santi mayas k ap repouse ènmi. Lakay mwen, chanm mwen tankou yon teritwa pèdi ke moun lakay mwen pa t ka apwoche. Yo kite m anpè! Li menm pa konn kote l jwenn pouvwa sa a, l antre nan chanm nan, l pran chosèt la, l jete, l achte 4 lòt. Avèk ki kòb? Kòb pa m k ap depanse. Yo vin nan chanm ou, fò yo te gentan ap netwaye, ranje, deplase bagay. Ou menm ou vini, w ap chèche afè w, ou pa wè l. Ou panse w pèdi l, w al achte yon lòt. E annapre w ap wè bagay la te la. Chanm nan an blòdè. Li menm li vini, li feminize l. Li met lòd. Li jere. Moun sa yo vin nan lavi w, yo chanje l. M te gen yon sèl grenn deyodoran, l achte yon pafen met sou li. M te gen yon grenn savon pou tout okazyon, cheve, bab, baton. Kounye a m tande, men sa e pou fasyal, sa e pou kò, sa e pou devan, sa e pou pye. Savon pou pye. Kot blòdè nan tout bagay sa? Kounye a m kòmanse ap cute, m ap santi bon. Ti figi pèch. Medam yo yon bèl ti pwason. Y al lapèch! Kounye a pa w la anpil jalouzi. Oh, avan m ou pa t anyen, mwen k mete w sou moun, ti engra san memwa, men ok a ki kòb? Kòb kiyès ki depanse? Pwòp kòb mwen! Ki fè m gen fanm. Ok, m pa t gen fanm avan, kounye a w vin fè m fre, santi bon, bèl gason. Fòt kiyès? Fòt kiyès kounye a si m vle fanm? Tout kote m pase y ap gade, y ap tcheke. W ap fè jalouzi. W ap boudaye. Fòt kiyès? Kòb mwen k fè l. Ou fè l men. A kòb mwen, ou fè l.